Bachat la bon, manch bourèt la bon, pòmdetè konplè a bon. Tout bon pou mwen. Men nan tout la, kiyès ou plis prefere la? Bachat la? Bachat la bon tou. Lè w rete, ou voye ti bouda w devan. Ou fè ale vini. Adosen. Hey, ki moun m ap jwenn ki ka dyake m? Mwen m ta bezwen dyake pou nèg la ta dyake m. Byen dyake w. Byen dyake m mwen menm. Men ki pòz ou panse ki ka byen dyake w la? Pòz, ki pòz? Pandan yo ta dyake m bay pòz sa, pòz devan m bay li, pòz sa m bay li. Kisa w ta renmen pou dyake w menm? Kiyès ki t ap bon pou ou menm? Kisa w vle? Kisa ki ta bon pou mwen? Mwen di w konsa. Ou genlè panse se yon jèn fanm ou ye, alonj nan tèt ou. Sa m ye pa jèn fanm mwen ye, gade yon zen. Bon m ap met alonj chè nan tèt mwen, pa jèn fanm mwen ye, sa yo. Pa jèn fanm mwen ye. Kouman m pa jenn fanm nan? E 73 ans w genyen? E timoun 2000 lan yo m ye wi mwen. Ou genlè panse w ka pran bon bakchat? Sa m gen m pa k pran.